bezwen imaj, se sa nèt. Bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè videyo sa antre lakay ou. Avan nou kòmanse, pa bliye abòne avèk chanèl Peyizan Imaj la. Mezanmi, nou gen yon gwo bout tonton atis k ap fè pale de li sou rezo sosyo yo. Atis sa rele Wazomay. 13 mas 2021, atis sa ki te soti yon trak ki te rele Absans li. Kote mizik sa te fè anpil pale anpil sou chanèl YouTube li an. Bourik de Latalay te menm fè yon pòs sou kont Instagram li. Li di, Gade ansyen pwofesè m nan k ap kriye pou fanm. Pou moun ki pa t konnen yo, Wazomay te pwofesè Bourik de Latalay. 13 desanm 2021, Wazomay te pibliye yon fristal sou kont chanèl YouTube li a. Bourik de Latalay te kòmante anba fristal sa. Li di, Pwofesè a genlè panse mizik se yon baton lakrè. Wazomay ki te santi l vekse avèk kòmantè a. Li di, si se yon moun ki t ap pale a, li t ap reponn li. Men, kòm se yon bourik k ap ranni, li just kite l ranni. Gen yon atis ki nan staff Wazomay la, misye rele Black Kush, misye se yon Crip. Li di, kote l ap trip, blood pa kanpe. Li menm di konsa, li pa konn vòlè afè moun. Se sosyal nou fè nou menm. Bourik de Latalay, ou s on atis, mwen ba ou anpil respè, men, pito poze w pou jere hit ou a. Bourik de Latalay te reponn Black Kush nan yon mizik touswit. Di l vòlè, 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 sa fè nan movèz imè. Pa fè djòlè, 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 ou konn sa, kout mitan pa fè rimè. Ti bebe yo ap pote galil, mafya pa kwè nan labib. Peyizan Imaj, se sa nèt. Ka jwenn nan latrin. Lè w di l vòlè, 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 sa fè nan movèz imè. Pa fè djòlè. Epi touswit, Wazomay lage yon bèl trak videyo klipe ki rele Plis Motivasyon. Videyo sa k ap fè anpil pale anpil sou chanèl YouTube li an. Wi n ap kenbe, jamè lache, nenpòt jan l ye, nou dwe kenbe. Sa son true talk, so m kenbe krè pou m peye klas mwen. That's what it is, ki pa gen may pa drink nan tas mwen. Sa pral tonbe yo nan yo pral pot motivasyon. M gen kontwòl tout frekan mi k ap pot apwobasyon. Peyizan Imaj, se sa nèt. Nan rèv ou motive. No scared on me, 'cause on the mic, you got what's on.